Egzakteman la, y ap aplodi, y ap aplodi a mouvman an. Jounen jodi a la, nou se polisye, se polisye nou ye. Premye bagay n ap gen pou n fè nan jou yo la, nan next mouvman k ap genyen, n ap atake règleman disiplin jeneral la, paske règleman disiplin jeneral la, li enkonstitisyonèl, li vyole dwa nou. Premye bagay yo di, nou pa gen dwa manifeste, nou pa gen dwa pale. Jounen jodi a la, nou pran dwa nou, nou vin devan mikwo laprès, nou vin fè mach la pou nou revandike dwa nou genyen, nou mennen, nou mennen. Vwala, madam, mesye, se te deklarasyon yon ajan CIMO, kote li menm l ap fè pase revandikasyon l tou. Nou devan DG lapolis lan, kote moun yo, yo menm, yo kontinye ap bat bravo, yo kontinye ap mete animasyon nan lide pou yo montre ke mouvman an li menm li reyisi, paske jiska prezan n ap pale la yo rive ozalantou de DG an trè pasifik e la yo toujou ap mete animasyon e yo pa chanje avèk revandikasyon yo nan kad mobilizasyon pou dimanch 27 oktòb 2019 la ki se Madam, mesye, n ap fè w viv, n ap fè w viv sa k ap pase la nan moman an. Nan lekti konstitisyon an, nan atik 35-3, atik 35-4. Yo, yo, avan tou, m ap salye laprès ki la, m ap salye popilasyon an, e m ap salye chak grenn polisye ki la. Donk, an depi de tou, nou konnen lapolis la rete sèl enstitisyon kote ke pou fè pase mesaj yo, e mesaj yo pa menm kote, mesaj yo pa lòt kote, y ap mande pou salè yo ogmante, kote yo menm tou y ap mande pou jistis pou tout polisye yo ki tonbe. Donk nou gen yon sitwayen avèk nou ki vle pase de gran mo. Pasifik cheri m salye w baby m pa konn non w cheri Pasifik nou vin la pou n goumen kont koripsyon paske lapolis dwe alèz lè yo leve men anlè nan palman yo jwenn 5000 dola pou soti pou yo jwenn li ona sipoze ede nèg yo tou paske yo gen madanm pitit fò fonksyone m vin la m ba yo kowòm e mwen di baby a mwen di baby a m ba yo kowòm paske m pa pè anyen m bat vizaj mwen e mwen 47 mwen menm m bat la m ba yo kowòm paske lapolis sipoze alèz kat la sipoze alèz cheri Jovenel sipoze ale ba nou peyi nou demen maten li pa ale m ap kraze peyi a nèt nan men e mwen di sa nan vi m kòm m te vin la m wè jovenel m pa wè l m te pale avè l lapolis sipoze alèz machin nan ona sipoze fè prè. Yo pa gen prè. Se palmantè ki fè prè 200 mil dola, 300 mil dola. Gen moun ki fè prè, k achte gwo machin, ki gen gwo antrepriz. Mwen lapolis yo fò gen prè tou, pou achte machin pou yo woule, fonksyone. E mwen 47, baz 47 ki baz la. E mwen di peyi a, m pa pè moun. M salye Assad, m salye Mèt Morin, m salye Mireille. Vwala, madam, mesye, se konsa, se te deklarasyon youn nan manifestan yo ki li menm t ap fè pase revandikasyon l tou, ki pote solidarite l avèk polisye yo ke yo menm. Jiska nouvèl òd, jiskaske Leta pran konsiderasyon nou. Toutan Leta pa pran revandikasyon nou an chaj, n ap okipe beton an. E sesi, nan beton an n ap okipe a, n ap mande satisfaksyon total pou tout moun ki anndan lapolis la. Jounen jodi a, lapolis la pa ka pran yon ti goud diferan. Epi nou menm ajan, se nou k ap sibi anndan lapolis la. Jounen jodi a la, nou mande pou yo rapatriye dwa nou anndan lapolis la. Dwa nou genyen yo, se de dwa ki ineran a la pèsonn imèn, se de dwa inalyenab. Nèg yo retire yo anndan konstitisyon an, yo fè yon règleman disiplin jeneral ki pou kofre nou sèlman. Règleman disiplin jeneral la, premye prensip li, li pa ba nou dwa pou nou manifeste. Li pa ba nou dwa pou nou revandike dwa nou. E sosi, jodi a la, nou pran responsablite nou pou nou vin ini devan mikwo laprès, pou nou mache nan lari a, pou nou rapatriye dwa nou. Nou pa vin mande rele viv, ni vin rele aba pèsòn. Men jounen jodi a, sèl bagay nou vin mande, nou vin mande pou yo satisfè revandikasyon nou. E revandikasyon li nòb, li jis, e sesi, dwa nou se de dwa konstitisyonèl yo mete nou. Jodi a, nou revandike dwa nou, nou bouke, nou bouke nan lapolis la, nou menm ajan nou bouke nan lapolis la, e nou mande pou Leta satisfè revandikasyon nou, e sesi, le ka echeyan li pa ta fè l, next time n ap okipe beton an pou nou kontinye mande Leta pran an konsiderasyon responsablite yon fonksyonè de polis. Yon fonksyonè de polis pa ka mouri, yo fè antèman li avèk 75 mil goud, e sesi, pitit li ak madanm li rete deyò. Pitit li ak madanm li pa konn ki lekòl li prale. Nèg yo fon lapolis, nan lapolis pa yo a, se sèl pitit yo pou lekòl. Yo fon jan nan lapolis la, pou pitit nou pa janm bay pitit yo lamen. Se pitit yo sèlman pou al lekòl gwo kote. Yo pa vle pitit pa nou ba yo lamen, paske yo vle nou menm pou pitit pa nou pa asiste lekòl. Nou menm maten an la, nou vin revandike dwa nou. Se sa m t ap di avèk laprès maten an. Vwala, madam, mesye, se te deklarasyon yon ajan CIMO. Alò, Mario Sylvain, se konsa, se konsa. N ap leve l, paske l viktim de sistèm e sa n vin revandike jodi a. E sa nou vin revandike. Yo konprann. Yo pa t janm vle tande nou. Jodi a, men kou bagay la vin nan men yo paske barik la plen. Dlo a kòmanse ap sot tonbe anba. Si yo pa tande nou, sa se sèlman twòkèt la. Chay la dèyè. E n ap pwofite di nèg yo, revandikasyon nou yo jis, paske se moun nou ye, nou se entèlektyèl, n al lekòl, se yon ekip kad nou ye nan lapolis la. Men nèg yo trete nou kon ekip ti chyen. Nou gen sa yo rele prè, yo ba nou nan BNC, se pa prè li ye, se kout ponya li ye. Yo derefize prete nou nan ona, pou yo ka ban nou kout ponya nan BNC. E nan BNC a, se yon pitans yo prete nou. Y ap peye nou, kòb y ap peye nou an, si yon jou n ta di nou pran vakans, nou pa fouti di nou pral la menm. Etazini. Nèg yo pa vle konprann nou. Foto nan men yo. Nèg ap mouri pa pakèt pasi pala, pa janm gen moun ki defann nou yon jou sou latè beni. Ou konprann? Yo pa janm arete yon bandi pou te di se bandi sa ki te tiye yon polisye. Ale wè pou yo al jije l. Jodi a, mesye, si nou pa vle grandi pou nou konprann bagay la pran lòt dimansyon nan men nou, sa fèt gade nou! Sa fèt gade nou mesye! Se sèl sa m ka konseye nou kòm konsèy. Ok, m ap salye laprès pale ekrit ki nan mach la jodi an. Bon nou menm nou se son dè inivèsitè ki entegre lapolis lan. Pandan nou entegre lapolis lan, pandan nou te, pandan nou entegre lapolis lan, sè ke nou pa gen okenn asirans. Sa vle di, mwen menm k ap pale la, m son nèg ki fè dezan inivèsite nan medsin, ki antre nan lapolis lan. Men pwoblèm ki genyen sè ke wo kòmandman lapolis lan li menm se politik li fè. Lapolis se son polis apolitik. Epi m ap voye yon mesaj dirèk pou tout moun ki sou rezo sosyo yo, tèlke Twitter, Instagram, Messenger, sè ke lè w wè lapolis lan nan lari an, li pa aji de pwòp gre l. Lè polisye a nan lari a, li pa aji de pwòp gre l. Se yon lòd li resevwa. Sa vle di mwen menm m fè pati de mentyen dòd. Sa vle di se yon lòd nou resevwa. Sa vle di yo vle kreye yon ènmi ant lapolis avèk piblik lan. Tandiske nan lapolis kominotè yo di ke lapolis è le piblik. Le public est la police. Sa vle di sa ke mwen menm lè m sou teren an m pa wè a, ou menm ki nan manifestasyon an, si w wè l, ou ka arete yon polisye. Nou menm sa n ap mande jodi a, ann sispann politize lapolis la. Sispann politize lapolis la. Wo kòmandman an, fè sa w gen pou fè. Li toujou konsa. Fè sa w gen pou fè. Nou menm polisye n ap soufri anpil. Lè nou mouri, madanm nou, pitit nou lage nan lari a. Nou bezwen yo revize estati lapolis lan. Nou bezwen revize estati lapolis lan. Paske mondyalizasyon an, l ap bouje. Ayiti se yon vilaj global li ye. Nou bezwen yo modifye, yo modifye règleman de disiplin jeneral lapolis lan. Se pa yon gran kat sèlman, lè l fè yon bagay, yo jès, lè l fè yon bagay, yo jès sanksyone l, yo pa mete l nan prizon. Mwen menm ki ajan 1, lè m fè yon bagay, yo mete m nan prizon. Nou bezwen revize kad lapolis la. Nou pa la pou n di ni aba, ni kont, men sistèm sa a ki kenbe peyi a depi 200 zan, nou menm lapolis, nou sibi de li. Nou bezwen pou sistèm sa a, sistèm sa a a linanimite, pou tout pèp la li menm, li mete l opa, menm jan avèk lapolis. Mèsi, mèsi anpil. Vwala, madam, mesye. Vwala, se mesaj prensipal polisye yo ki mande dwa pou ke yo gen yon sendika anndan lapolis la. E demand sa oubyen revandikasyon sa se manman lwa peyi a, konstitisyon 1987 la ki li menm garanti dwa sa. Donk se youn nan revandikasyon prensipal ke polisye yo ap mande pou yo kapab genyen yon sendika. Men nou kapab wè genyen plizyè lòt revandikasyon tankou 50 000 goud salè minimòm, 15 000 goud sou ti kat la, se kèk pami revandikasyon ki pèmèt ke polisye yo menm yo soti nan lari jodi dimanch 27 oktòb 2019 la pou yo kapab mande chanje e amelyore kondisyon lapolis la. Mèsi, n ap bat yon gwo bravo pou yo kounye a paske se nan lit yo te tonbe. E goumen yo pa t goumen fè yo tonbe pou nou. Yon gwo kout bravo pou yo. Mèt medam yo, nou nan lari a, nou la. Si nou pa gen nou nan peyi, si nou pa E vwala, Mario Sylvain, se te konsa devan DG polis nasyonal. Gen ajan CIMO ki fè pase revandikasyon yo nan depa deklarasyon yo, gen manifestan tou ki pale, yo fè sòti kòlè yo, ou wè se yon foul. Madam nan pèmèt ou ankò yon fwa viv yon animasyon. Voilà. Polisye yo ak pèp la fè yon sèl, donk ann pèmèt ou viv kòman sa ye toujou devan DG PNH la nan kad mach polisye yo. Nou mande DG a pou l respekte lwa yo, jan konstitisyon an di l la. Jodi a nou vin la, kòm yo fè polisye tounen pòv, nou konnen la legliz la e nou vin ak nou, nou vin mande. Nou vin mande poukisa lè yon polisye mouri, moun li kite dèyè yo, fanmi l kite dèyè yo pa ka jwenn yon asirans, li pa ka jwenn sibvansyon, e se sa n vin mande jodi a. Nou vin mande poukisa yon polisye k ap travay anndan Leta a tou, li pa ka prete lajan nan ona, menm si yo ba li a yon 1 pousan, ak grenn 1 pousan an. Se sa n vin mande la jodi a la a. Nou vin mande yon sendika ki pou defann lwa nou. Yon sendika, nou vin mande poukisa ti kat la pa ka rive alè. Poukisa pandan n gen madanm, pitit, kay pou n peye, lekòl pou n voye ale, nou pa ka jwenn kòb la pou n peye a tan? 19 000 goud pa ka fè travay sa 2 mwa. Se sa n vin revandike jodi a. Nou pa vin rele viv, nou pa vin rele aba. 19 000 goud pa ka fè travay sa. 5 000 goud ti kat la 2 mwa. Ok. Nou vin mande poukisa lwa de lòm, dwa de lòm egziste pou tout lòt moun, li pa egziste pou polisye. Polisye ap tonbe devan bandi anba bal. Yo arete bandi, yo mete l nan prizon, y al lage l. Lè se yon polisye k tonbe, yo pa di anyen pou li. Kote dwa de lòm? Kot travay la? Poukisa? Se sa yo vin mande la jodi a la. On bandi tire yon polisye, yo arete bandi a, yo mete l nan prizon. Lè se yon polisye k tire yon bandi, dwa de lòm leve kanpe. Èske se nou menm polisye l ap defann? Èske se nou menm polisye l ap defann? Se kesyon sa yo n vin poze la jodi a DG. Pale avè nou pou n konnen. Si pou n depoze zam, n ap depoze zam. Misyon ba nou an, poukisa se pa nou l? Sèman n te prete a, poukisa n te prete l? E sa n vin fè la jodi a DG, pale avè nou. Pale avè nou. Vwala, polisye yo ki kontinye ap poze kesyon ak direksyon jeneral la, lapolis la, kote y ap mande pou. pou dwa de lòm, y ap mande pou salè yo amelyore, y ap mande pou ke fanmi polisye yo jwenn asirans aprè desè polisye yo nan egzèsis fonksyon yo. Donk, se pami revandikasyon ke polisye yo menm y ap fè pase jodi dimanch 27 oktòb 2019 la, kote y ap mande prensipalman chanje lavi polisye yo. Pou n rive a, e sa nou mande a pou nou jwenn li. Nou prè dimanch. Nou la lendi, madi, mèkredi jiska minwi. Depi n pa jwenn repons, n ap chanje cha. Youn nan mesaj trè enpòtan ki sòti, se ke polisye yo, yo di yo bay lendi, madi e mèkredi jiska minwi e pou yo jwenn revandikasyon, sinon y ap chanje faz. Donk, se konsa sa ye nan moman n ap pale la. Se sa nou bezwen, se dwa sa n vin revandike. Lè ki gen koulin, n tire koulin nou, n ap chanje bagay la. Gyèt manman peyi a. Peyi a sa k ka kouri kouri, sa k ka rete rete. Menm ke menm ke men peyi a se e gran nèg yo k ap poze pwoblèm. Èske popilasyon ki konprann jès la? Jodi a, tout lemonn antye wè ke Ayisyen kapab pwoteje de dwa popilasyon yo. Popilasyon an pa ènmi lapolis. Lapolis pa ènmi popilasyon an. Altènans lan pa janmen bay moun yon ankenn batay antre moun. Nou fini rasanble nan. Vwala, se konsa sa ye, polisye yo ki arive fè mesaj yo a pase. 19 mil goud la pa ka peye kay chak ane, 19 mil goud lemwa pa ka voye timoun lekòl, 19 mil goud lemwa li pa ka bay manje, li pa ka bay bwè. Ogmantasyon la yo chanje! Dyaspora peye ankò lapolis pa bay yo chanje! Si pat gen dyaspora tchèk prank sa Nou mande chanjman pou BRH la! Nou mande chanjman! Nou mande chanjman fòk tout polisye ka manje! Fòk tout polisye ka peye kay yo! Gade gade non gade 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 mesye! Fòk ti kay yo yo chèch! Yo pa vle peye nèg yo! Mesye! Nou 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 kounya nou wè chak polisye ki mouri. Yo pa bay madanm yo chèk la. E kounya nou wè sa. Premye afè nou wè kòman bagay yo ye jodi a la. Ok chak polisye mouri madanm yo pa jwenn chèk la. Yeah Yes Polisye kounya nou wè kote nou ye ok. Vwala, e ki sa k eksplike prezans ou nan mach jodi a la e ki prensipal revandikasyon w antanke polisye? E radyo, mwen remèsye tout tout espektatè radyo Pasifik k ap koute m, espesyalman. Mwen m se Honoré Rony, men non lari a, non beton an se Pwomennen. Tout moun konn pwomennen, tout timoun, granmoun konn pwomennen. M voye yon gwo espesyal reyalizasyon pou polisye yo ki pa touche, ki travay ki pa touche, men yo fè yon gwo travay. Si polisye yo pa t gen kouraj, yo t ap demisyone deja. Mwen se mwen yo menm dekouraje, men podyab mwen yo gen kouraj. E m di yo kenbe fèm toujou. Kenbe lapolis la, se sa k ap renmen pou nou kenbe sistèm nan. N ap kenbe sistèm lapolis la men lòt sistèm nan n ap konbat li jiskobou. N ap chavire yon sistèm, n ap kenbe yon sistèm. N ap kenbe sistèm lapolis la, men sistèm lapolis la n ap kenbe l. Men sistèm prezidan an n ap met sa atè jiskobou. Pase nou mande fò prezidan an demisyone pase li pa gen plas li la. Vwala se kèk reyaksyon n ap pran toujou devan direksyon jeneral lapolis la kote polisye yo yo kole plizyè foto nan mi direksyon jeneral la. Se 2 polisye ki yo menm mouri nan egzèsis fonksyon yo, yo mete foto sa yo nan mi DG pnh la yon fason pou yo kapab fè revandikasyon yo pase. Donk se plizyè polisye nou ap gade la ki mouri e ke foto yo menm nan mi. Lameri an jodi a. Donk, an gwo, polisye yo ki fè mesaj yo a pase devan direksyon jeneral lapolis la. E mesaj polisye yo, yo mande 50 000 goud kòm salè minimòm, yo mande 15 000 goud sou ti kat la, polisye yo ki mande dwa pou ke yo gen yon sendika anndan lapolis la. Donk, se pami kèk nan revandikasyon ke polisye yo menm yo vin fè pase devan direksyon jeneral lapolis la. Pandan ke yo te klè sou sa, yo pa mande pou ale, yo pa mande pou rete, yo mande pou kondisyon yo chanje antanke polisye. E pami mesaj yo tou, polisye yo mande popilasyon an, lè y ap manifeste pou yo pa atire wòch sou lapolis, paske misyon lapolis se akonpanye l, misyon lapolis se pwoteje yo. Donk nou menm nou sou plas, n ap pèmèt ou kontinye wè kijan sa ye devan direksyon jeneral la, kote mach la li menm li sanse fin fè mesaj li a pase e mesye yo ki ap kite direksyon jeneral lapolis avèk tout revandikasyon yo jodi a la. Antouka, polisye yo ki di yo bay 3 jou, lendi, madi, mèkredi jiska minwi pou revandikasyon sa yo menm yo satisfè. Dan le ka kontrè, y ap pase ak yon lòt faz. Donk, se konsa sa te ye pou jodi a nan kad mach polisye yo. Tele Pacifique, nou toujou an dirèk nan lari a. Depi kote k gen evenman Tele Pacifique, ou kapab swiv li an dirèk sou chèn 54, sou 101.5 lan, men egalman ak www.lenational.org. Ou kapab toujou rekonekte ak tout aktyalite sou batri medya sa ki.